Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere ou te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou videyo jodi a. Konnen chak samdi nou antre lakay ou a 9h30 nan maten. Donk, envite yon zanmi, pataje, di yo ke Teknoloji an Kreyòl fèk lage yon videyo. Jodi a ankò, nou vini avèk yon lòt zanmi pou ou, yon lòt kreyatè de kontni ki pral pataje konesans li ansanm avè w. Donk, envite yon zanmi pou kapab gade videyo sa ansanm. Nou gen plezi pou n prezante w Woodley Lozama, ke yo konnen sou non Wood Graphic. Ann gade ansanm. What's up, what's up guys, byenvini sou channel mwen an. Non, se pa channel mwen an, se channel Teknoloji an Kreyòl la. So, byenvini sou channel Teknoloji an Kreyòl la. Se avèk anpil plezi ke mwen avèk nou sou channel sa pou n fete 2 zan Teknoloji an Kreyòl. Anpil, anpil tan. 2 zan kote Teknoloji an Kreyòl ap pwodui de bon videyo pou jèn yo, pou jèn yo aprann, bon, pa pou jèn yo sèlman, pou tout moun aprann. De anpil videyo ki vrèman ede m, sitou mwen menm, mwen gade videyo l yo anpil, anpil, anpil. E se avèk anpil plezi pou nou ap fete 2 zan sa avè l. Epi nan videyo sa, pou moun ki fèk wè m yo, mwen se Woodley Lozama, mwen se fotograf, kreyatè de kontni. Mwen gen pwòp channel pa m tou, byen si. Nou ka check deskripsyon an, link nan deskripsyon an pou n al gade channel pa m nan. Nan videyo sa, nou pral wè avèk mwen 2 outi k ap pèmèt ou byen, byen ekspoze pou lè w ap fè videyo oubyen foto. Let's go! Jan n sot di l, nou pral wè 2 outi avè m ki ap pèmèt ou byen ekspoze pou fè videyo ou foto. Men nou p ap vrèman fokis sou foto a, n ap fokis sou videyo a pito. Premye outi n ap wè avè m se Histogram. Histogram nan se yon outi fenomenal, guys. Si nou ap pou user, bon, tout lojisyèl editing gen histogram, Lightroom, Photoshop, Premiere Pro, Final Cut, DaVinci, tout gen histogram. Kisa histogram nan pèmèt ou fè? Histogram nan pèmèt ou konprann detay, ann di, pèmèt ou konprann imaj w ap gade devan lan, men ann di nan yon aspè pi teknik pou konn kisa chak pati ye nan imaj la, kijan chak pati ye nan imaj la. Histogram nan konpoze de 3 pati globalman. Se pati shadow la, pati midtone nan, epi pati highlight la. Pou ekspoze, byen ekspoze lè w fè videyo, li pi bon lè ou, lè valè, lè chema, lè curve yo, lè detay ki nan histogram nan plis chita nan mitan olye ke li plis sou highlight oubyen olye ke li plis sou shadow. Pati shadow yo, li enpòtan. Pati highlight yo enpòtan, men si ou ekspoze pou videyo w yo, ou ekspoze sitou, sitou lè w ap shoot an log sou kèlkeswa kamera ou shoot la, gen kamera ki gen log, ki gen log, gen kamera ki gen C-Log, gen kamera ki gen V-Log, gen kamera ki gen film, ki pa log, tankou Blackmagic m ap filme la, li pa gen log ladan, men li gen yon fòma flat ki se film. Li pi bon lè w ekspoze pou nan mitan histogram nan. Tou depan de kamera a, li pral mande pou fè kèk rechèch sou kamera w la, pou konn kisa kamera w la pi byen jere. Èske l pi byen jere lè l overexpose oubyen èske l pi byen jere lè sous-expose. So, li vrèman enpòtan pou w fè yon ti rechèch sou kamera w genyen an, pou konn kisa ki, kijan kamera a adapte l a tèl, a tèl ou tèl sitiyasyon. Dezyèm outi la ke mwen menm pèsonèlman mwen itilize anpil, anpil, anpil se False Color. False Color la se, m te ka di imaj ou al ba ou, men an vèsyon koulè, m te ka di li gen vè, li gen magenta, li gen wouj, li gen ble. Wouj la se lè pati a vrèman sirekspoze. Magenta a, li gen yon ti gri. Lè w sot nan magenta ou pral nan wouj la, gen yon ti gri. Li toujou overexpose, men sa ou ka rekipere l. Tou depan de kamera a. Gen magenta avèk vè la ke ki vrèman pou kamera pa m nan, li rekòmande si m ap shoot tèt mwen la, pati kote m jwenn plis limyè nan vizaj mwen an pou l antre vè e magenta, lè sa m konnen m vrèman byen ekspoze. Gen kamera ki plis sou vè, se lè skin tone moun nan vè ke ou byen ekspoze. Toujou ekspoze pou skin tone modèl ou a. Toujou ekspoze pou skin tone e moun ou pral fè entèvyou a, pa egzanp. Pou moun, paske se ou menm ankò ou pral pale pou tèt ou, menm jan avèk m ap pale avèk tèt mwen nan kamera la. So, li pi byen lè w ekspoze nan vè la. Men, m toujou di, tou depan de kamera. Paske gen kamera ki aji pi byen an fonksyon de sensè l, an fonksyon de teknoloji l gen ladan. Pati ble a li menm se pati ki moutre w shadow nan imaj la. Jan m sot di l, gen kamera ki pa genyen outil sa yo. Men, pa dekouraje, ou ka toujou check outil sa yo. W ap just achte yon monitè ki gen outil yo, epi lè fini w ap ka kontwole 2 outil sa yo. Videyo sa pa long, m espere ke nou aprann ladan, nou espere ke nou al chache konprann sa m di a, paske se pa yon bagay ki vrèman evidan. L ap mande kèk ti pratik an fonksyon de ou menm, an fonksyon de kamera a, l ap mande kèk ti pratik pou ou kòmanse familyarize w avè yo, epi aprè sa, ou pral wè lavi w ap chanje guys. So, mèsi anpil, se ti videyo sa, nou pa long, e jan n te di l, paske se pa channel pa nou an, nou pa ka fè 30 minit sou la pale, so guys. Si w bezwen wè nou menm k ap pale 30 minit, 15 minit, m poko pale 30 minit, 15 minit, tcheke premye lyen, e m ap di premye lyen nan deskripsyon an, se Teknoloji an Kreyòl mete l nan premye a. Tcheke lyen nan deskripsyon an, n ap jwenn YouTube channel mwen an, nou ka al abòne, e pa bliye, ou menm ki fèk vin sou channel sa tou, abòne avèk Teknoloji an Kreyòl epi aktive ti klòch la, yon fason lè n sòti videyo pou toujou jwenn yo. Pa ezite, di nan kòmantè a, èske w te renmen videyo sa a, mete yon ti like si w te renmen l, si w pa te renmen l tou bon, mete like. Mete nan kòmantè a ki tip de videyo w ta renmen Teknoloji an Kreyòl fè pou ou, oubyen di nan kòmantè a ki videyo w ta renmen m fè pou ou, epi w ap travèse sou channel mwen an pou w al gade yo. So, mèsi anpil guys, se te avèk nou Woodley Lozama, fotograf, kreyatè de kontni. Mwen te kontan avèk Teknoloji an Kreyòl. Mwen te kontan anpil. Epi n ap wè nan lòt videyo. Tchaw!